Hello, hello la famille, kòman nou ye? Nou gen ansanm avèk nou Nati, ki pral fè yon bèl prank. Prank sa, nou pral fè l sou Brens, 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 Brens. Nou pral fè prank sa, guys. Se yon prank malè, se yon prank chalè ki pral gen la, guys. Se premye prank nou pral gen. Se premye prank nou pral gen sou paj YouTube mwen an. Ok, but se pral yon prank malè li ye. So, m oblije fèmen kamera paske Brens genlè pral monte apèl la. So, ok. Wè, nou wè, li pral rele, wè. Ok, m pran apèl la. M pa tande w. Ou mute. Mwen mete mwen mute, but si Brens monte apèl la pou l pa tande mwen menm k ap fè intro a. Ou tande mwen? M pa monte apèl la paske m poko mete l. An, m panse w mete l deja. Ok. So, guys, w ap pale avan avèk moun yo, ok? W ap pale a moun yo avan. Yeah, guys. So, nou pral fè prank sa, se mwen menm, ki se Nati, sa avèk Perfection, la belle Perfection. And nou pral jwenn Max Kali, nou pral jwenn Max Kali, ki pral nan prank sa. Se nou twa ki mete ansanm pou nou ka fè prank sa sou Brens, ok? Nou tout la, nou se Classic Family, ok, guys? Nou pral prank DG nou. Nou pral wè kòman tout bagay pral pase, ok? Nou ap fè Perfection pale ansanm avèk moun yo pou esplike yo, ba yo yon ti detay tou piti, tou piti. Ba tout moun, ba yo yon ti detay tou piti. Hello, hello, guys. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Nou vin lakay ou, pran ti chèz ou pou chita paske nou pral met bagay nan men w. Kay la pral cho. Nou pral vini avèk yon prank pou ou. Prank lan trè, trè, trè cho. Nou poko ka esplike w prank lan kounya, jis gade w ap wè prank lan. Guys, pral gen koze. Nou pa bezwen di anyen. Just rete tann pou nou wè kòman tout bagay pral pase. Rete tann, guys. Rete tann. Chita. Chita pral gen koze. So, mwen ap poze videyo an, epi lè Perfection mete Brens nan apèl lan, m ap fèmen kamera m pou Brens pa wè ke m ap filme, paske m ap montre nou ekran. Pa bliye abòne, ok, paske pral gen bagay. Depi nou wè premye prank sa bay, pral gen koze sou channel sa. Abòne, ok, paske pral gen koze. Perfection, bagay la nan men w kounya, guys. M ap poze videyo a lè Brens monte apèl la pou m te ka kòmanse videyo a. Non. Wi guys, jan Nati sot di nou an, nou mèt pran ti chèz ba nou, chita, tann, nou pral jwenn bagay. A toutalè. Ok. Kòman nou ye? Nou anfòm, e ou menm? Pa okipe nou. M ta eseye rele m pa te jwenn. M pa tande non. M ta eseye rele m pa te jwenn ou. Sa k pase, paske m nan lari nan moman an, m gon videyo m t ap choute, ki fè m pa t gentan rejwenn apèl la atan. Ou ba ok? Videyo mizik? Mizik? Non, feyton. Mwen menm avèk Max te bezwen, paske m gen yon pwoblèm kliyan ki vin pote m. Ou pa la? M pa wè w non. Non, m ap tande w, m ap tande w. Ok. M gen yon pwoblèm kliyan ki vin pase m. M twouve ke ou se moun ki mye plase pou nou te kapab rele. Paske kote w ye a gen bri, m pa konn si w ka fè yon ti deplase. Ok, mwen pale kounye a. Pwoblèm nan ti jan deplase, depase m. M jije ke se ou menm ki pi byen plase pou nou te kapab rele, pou te kapab ede nou avèk sa ke n ap monte nan moman an la. Nou twa, nou twa te la pou yon apèl, mwen menm, Nati avèk Carly. Carly pa pote byen ditou. Carly bezwen swiside. Li pa di nou kisa l genyen ojis, non, li pa di nou anyen? Bon, li pale avè m, li pale avè m, wi. Li prèske menm bagay li pale avèk ou, paske m pa konnen. Non, men se konsènan kisa k pase l egzakteman e kisa l di w? De menm bagay l ap viv aktyèlman la, pwoblèm li yo. And. kriye anpil. Ah. M santi m enpwisan. M santi m vrèman enpwisan. M pa pou manti m kriye paske sa fè mal pou antanke fi. Ou konprann? Yeah. Manti pou li nan apèl la avèk mwen, m di ke petèt mwen kapab ba li yon konsèy oubyen m kapab pale ansanm avèk li, bagay konsa, paske l te la avè nou, m pa konnen si l ap verite. But li di ke li santi li alèz pou l pale avè m, li santi li alèz pou l avè nou, pou l pale, men sa pa anpeche l ap pale de swisid, li bezwen tiye tèt li, but ou konnen. M di li sa k genyen nan sa, so. Se yon lòt bagay. Yeah, Brent, se jan ou tande Perfection di an, Max Kali nan yon moman ki vrèman, vrèman enkonsolab. Nou pa konnen kisa pou nou fè, nou oblije fè apèl ansanm avèk ou pou kwè si w ka vin avèk yon solisyon paske Max Kali vle tiye tèt li, franchman. Bagay yo grav, grav anpil. Men sa gen rapò avèk o nivo de fanmi l oubyen? Bon. Kòman pou ta di sa? An? Bon, gad. Mwen menm, pou m sensè avèk ou, jan m santi bagay la grav, m jis pa wè ki kote pou m manyen. Non, men se, Pepe, men se kisa l di w egzakteman? Kisa l di w? But kisa k ap domine l lan, se sa. M kwè ke se pale avè w, m pa vle, ou konprann, m pa vle twò antre nan detay. Mete m sou mute guys, m pral ekri Max Kali. Detay yo m pa vle antre fon. Ban m al eseye l. Ban m al eseye l. But sa ki rive, m pa konnen. M pral eseye, m pral eseye rele l. Sa m ka di w. Talè wi Brent, ou pa bezwen al rele l, nou ka. Salut. Oh my goodness. Yeah, so prefere nou fè l monte apèl la pito pou nou pale avè l. Ban m rele l. Paske li, yeah. Kali, ok? Poukisa w renmen la, Pepe? Kali, pale ansanm avèk nou, paske nou konnen moman w ap travèse a kòman w santi w, pale avèk nou. Kali, ou gen bri kote w la. Kali gen bri kote l la. Ban m al eseye rele l. Ban m kite apèl la pou m ka eseye rele l. A ben ok, n ap tann apèl ou ankò. Alright, m pral rele l. Ok. Max Kali, ou gen bri kote w la? M apèl. Brens desann, Max Kali. Men, ok, guys. Men Brens desann avèk Max, Max Kali gen bri kote l la. E, bri sa yo ap fè YouTube koupe, koupe, koupe videyo a. Akoz de son Max Kali yo ki ladan nan. Ok? But, guys, franchman. Max. Kali. Yeah. Kali, ou gen bri kote w la, Kali. Ou gen bri kote w la. It's okay, Kali. Kali. Yeah. Kali. Wi. Ou pa tande m? Wi, m tande w, Kali, but m konprann nou. Kali nou pa vle w kriye paske l pap bon pou ou bebe. Nou pa vle w pede kriye. Depi w ap kriye lontan sa l pa bon pou ou. Mwen pale avè w. Brens. Yeah, mwen la wi, mwen la, mwen la, mwen la. Kali, mete vizaj ou nan kamera pou w ka pale avèk Brens paske se yon solisyon n ap chache. M pa sou pale. My love. Ou pa sou pale, sèt mwen konnen but fòk ou pale kanmenm. M panse ke si medam yo nan apèl lan se paske yo enkyete yo de sa k ap pase w lan. Sa w gen la egzakteman? Salut. Kali. Wi. Wi. Met figi w devan kamera a Kali. Franchman, m santi bagay sa depase m, m pa kapab non, m santi m vle dekouraje, m pa kapab. Pwoblèm yon fi se pou tout fi, m pa kapab franchman. Sa vle di l ap kriye depi talè a konsa oubyen? Ya, l ap kriye lontan sa, l ap kriye lontan. Li jis vle, li jis bezwen tiye tèt li. Nou pa konnen sa pou nou fè, sa k fè nou fè apèl avè w. Depi lè m ekri w la. Non sèlman l pa two byen e dotan plis but li pa deside pou l pale ankò mezanmi. Mwen menm sa ki plis deranje m se le fait ke l ap pale de suicide, bagay sa vrèman deranje m. M panse ke nan moman li ka sou kou demosyon sa ka rive ke se sa ki pouse l a di jan de bagay sa yo. Se sa ki fè sa deranje m plis la menm, se ke lè se sou kòlè ou ka fè nenpòt bagay. Kali. Yeah. Ou di ke ou care pou nou, pa vre? Ou di ke ou apresye nou, pa vre? Kali pale avè nou non chouchou, met figi w devan kamera pale avè nou, nou bezwen yon solisyon, nou pa vle w soufri konsa. Kali. Poukisa nou met Brens sou liy nan la menm? Kali nou bezwen yon solisyon. Pa bliye Brens, pa bliye Brens. Ou konnen Brens se de je nou li ye fòk nou ka jwenn yon solisyon. Se yon fanmi nou ye Kali. Sa w apèl la deranje w Kali? Humm? Antouka, pa gen pwoblèm, se kòrèk. Ou pa ka di se kòrèk pou otan, pou otan se pa sa, se pa sa w demontre nou kounya. Kali, pe enpòt sa w gen k ap deranje w lan, meyè fason kòm se pwensès ou ye, se deside pou pale ansanm avèk nou. Donk, rete kenbe tout bagay pou kont ou, rete konsantre an bòt, se pa li ki solisyon an. Esansyèl se pale de sa k ap domine w la yon bòn fwa pou tout, kidonk pou detache w de sa k ap deranje w lan. M pa konnen egzakteman sa w genyen, but mwen m ta renmen konnen. Si m fini pa konnen kisa w genyen egzakteman, m panse ke nou ka jwenn yon solisyon konsa. Carly? M ap tande w wi. Se kisa w genyen bobo? Sa k pase? Ok, m avèk yon nèg. Nèg la pa ban m regle anyen pou li. E m pa ka jere ankò. Ou avèk yon nèg, nèg la pa ba w regle anyen pou li, ou pa ka jwe ankò. M pa ka jwe ankò. M pa ka jere, m pa ka deal avèk sa pèpè. Gade, sonje m di w sa e m ap toujou di w sa. Li ale, ou pa pèdi. Se moun nan k ap pèdi. Si yon moun gen yon moun tankouw, li pèdi, l ap pèdi anpil. Ok? Konnen kiyès ou ye, konnen kisa ou vo. Ou se yon package. I telling you, really. M di w sa deja, si m te jwenn rezèvasyon m t ap rantre Kanada. M t ap vin miye. Poukisa tout sa yo? Kali franchman, nou pa ka sipòte. Nou bezwen yon solisyon. Pale ansanm avèk li. Brens pale avèk Kali pou nou silteplè. Nou bezwen yon solisyon. Nou depi n ap pale avè l lontan sa nou pa jwenn yon solisyon. Se ou menm nou panse ki ka jwenn yon solisyon avèk sa. Nou pa kapab ankò franchman. Nou pa ka kite Kali, nou pa ka kite Kali tiye tèt li non. Kali, se sa m ka di w bèl. M panse nan moman non sèlman sou kou demosyon, sa vle di ou ka panse a nenpòt bagay la, ok? Ou ka panse a nenpòt bagay la, nenpòt bagay ka monte nan tèt ou. Ou ka kriye sur le feu, ou ka menm di tèt ou bat w ap tiye tèt ou, w ap fè tout bagay. Men yon sèl bagay ke m vle w konprann, non sèlman ou pa pou kont ou, m avè w e tout timoun yo ansanm avè w tou. Paske ke nan moman ki lòt pou jan m ap gade jan Nati ap enkyete l pou ou, jan Pèlra, èske w konprann, ap enkyete l, se paske li vle pou n jwenn yon solisyon. Li vle pou nou aranje sa. E avan menm ke w ta deside pou pran yon desizyon, but raple w ke w gen 2 timoun. Moun ki ka ba w pwoblèm nan, but si w deside fè tèt ou yon mal, but se pa ou sèlman k ap pèdi. Fanmi w ap pèdi, timoun yo ap pèdi, e tout moun ki nan antouraj ou ap pèdi. Deja w se yon bon moun, ou gen yon gran kè, but ou pa oblije fè tèt ou mal jis poutèt yon sèl moun. Menm jan m toujou di l, but de moun ki renmen se pou w ka santi w byen, se pou w ka santi w alèz, se pou kè w ka kontan. E si se le kontrè, m panse ke meyè solisyon an, se bat pou aranje sa, si w pa ka jwenn yon solisyon, but se tèt ou avan tou, se bonè w avan tou. Pe enpòt desizyon ke w ta anvi pran kounye a, but avan w pran desizyon sa, reflechi nenpòt 7 fwa pou w di tèt ou, e pitit mwen yo? Si w avèk yon moun ki pa ba w okenn respè oubyen m pa konnen, ki pa ba w valè jan w vle fè konprann li an, e timoun ou yo? Èske kounye a kidonk ou vle fè tèt ou yon mal epi pou w kite timoun yo konsa? Timoun yo pou ryen de tout sa k ap pase w yo, de tout sa k ap travèse yo, timoun yo pou ryen. Ou pral kite li menm li sibi menm sa w ap sibi nan moman an. Si moun nan pa ka kè pou ou, ou panse ke l pral ka kè pou pitit ou ankò? Nan moman sa la, timoun yo bezwen anpil. Ou pa ka al pran yon move desizyon ki pral kont ou apre. Ok, kesyon swisid w ap pale an, but mete l de kote. E pe enpòt pwoblèm ke w gen nan moman, konnen ke se pa li ki solisyon an tou. E pe enpòt ou ta deside pou w swiside, but w ap fè l avèk yon remò ankò. Libere konsyans ou kanmenm. Panse a timoun yo. Pran yon solisyon k ap bon pou ou. Gade demen timoun yo. Kesyon fè tèt ou mal lan, but se pa li ki solisyon an. Pran yon bon desizyon yon bòn fwa pou tout kidonk pou avanse. Ou merite avanse, ou dwe avanse. Ou se yon bèl grenn fanm, ou bèl anpil, ou edike, ou gen tout sa ki bon yo, sa ka rive ke w gen defo, m konprann sa. Paske tout moun nèt gen defo. Men pou otan sa ki pou fè moun moun nan, but ou genyen l lakay ou. Konprann? Vi an pa t janm rezime an yon sèl moun. Laprèv an byen grèd, malgre w gen sè, but lè moman w ta fò, li te fò pou kont ou. Ay di vi an pa rezime avèk yon sèl moun. Yon moun soti pou l deranje w, ok. Moun nan deranje w yon fwa, kidonk li deranje w de fwa, li deranje w twa fwa, ou pa ka jwenn yon solisyon. It's ok. Ou pran yon bon desizyon kidonk ou mache pòs ou pou kontinye viv vi w. Nan moman kòmsi w ap deranje tèt ou nan moman sa la, ou pa bezwen konbyen moun ki ta renmen kòmsi nan plas moun sa k ap deranje w la. E pa sa ki enpòtan. E pa sa k ap janm solisyon an tou. Esansyèl, si w anvi pran yon desizyon, pran yon desizyon k ap bon pou ou e yon desizyon k ap bon pou timoun yo apre. Pa fè tèt ou kenn mal ki pral deranje timoun yo apre. Yo piti. Yo pa merite sibi sa w ap sibi kounye a. Brens tèlman konn bay konsèy. Repran nou ok. Repran nou. Mwen M la, ou vle pale, mwen disponib pou sa. Pèfeksyon disponib pou sa. Tout moun yo nèt yo disponib pou sa. But it's okay. Reprann ou. Si w merite pou pran yon bon ti tan pou w ka reflechi, pran l. Ok, pran l. Plis ou ka kriye tou, but si w wè se kriye an ou ka kriye nan moman kriye, kriye, fè tout gwo kri ki te ka egziste, di tèt ou ke w ap kriye yon dènye fwa. Men kèlkeswa kòmsi pou w ap pran desizyon pou w fè tèt ou mal lan, but mete l de kote. W ap fè tèt ou mal men konsyans ou pral deranje w apre. Pou timoun yo, pou moun ki renmen w yo, pou moun ki nan antouraj ou, pou manman w, pou fanmi w, pou zanmi w. Ou panse ke konsyans ou pral anpè lè w fin pran desizyon sa a? Menm jan w di l lan, bòdò gon nèg kòmsi wi ki pa ba w èg. Ok, se yon sèl moun. Ou gen 2 timoun. Yo bezwen w ankò li. Timoun yo bezwen w, fanmi w bezwen w, nou bezwen w. Repran nou ok. Repran nou. Kèlkeswa desizyon ke w anvi pran, pran desizyon an pou l bon pou ou. Pou l bon pou ou. Pou l bon pou timoun ou yo. Ok. M raple m yon lè m t ap pale avè w, m te di w kisa ki motive w a chak fwa ke w leve w te di m ke se timoun ou yo. Anben ok. Anben nan moman sa a, ou oblije reflechi avè yo pi plis toujou. Paske la se yon kesyon de vi e de mò, but no, sa pa gen okenn rapò. Kesyon mal lan pa gen okenn rapò. Repran nou bèl madam. Repran nou la belle Carly. Ok? Ou la? M la wi. Reflechi ok. Kalme w. Si w te deja kriye depi talè an, but pa kriye ankò. Yon sèl bagay, pale a tèt ou, medite a tèt ou, di tèt ou ke w p ap kriye de fwa. Di tèt ou ke se dènye fwa w kriye pou sa k ap travèse w nan moman an. Epi avanse. Ou gen de bèl pitit. Gen moun ki pa gen ditou. Gen moun tou ki te genyen but ki pa la ankò. Men ou menm pa w la, an bòn sante. Ou gen fòs, ou gen kouraj pou avanse. Alò pa kite yon sèl moun etenn ou. Ok. Ou tande m? Mwen tande w wi. Ou vle al repoze pou reprann ou? Nati. Nati. Wi Kale. Bon, ou pral ouvri kamera a pou mwen silvouplè? Ok. Wi. Kòman? M kriye timoun, m pa kapab m kriye. E dlo m al chèche wi. M te ka met nan figi m paske nou pran malad, nou pran m twò brèf. Brèf? Nou pran m twò brèf. Bay vag. It's okay. Menm mwen menm m kriye m pa kapab non. Ba nou vag, ba nou vag. Wi, ouvri kamera pou nou silvouplè. Mwen soti kamera Brens. Pa bezwen ouvri kamera. Oh my God. Nati. Wi. Kanpe ba nou an, kanpe l ya. Non Brens poko di ti Max Kali. Team Nati e chanel ou bay se pa chanel mwen. Team Nati oh oh. Brens chanel ou. Kali kote w? Kali bay kamera Kali. Mwen la kitem banm bay kamera. Ah wè. Mwen m kriye timoun m kriye. Avèk ou kriye. Non, pawòl Prince yo. Prince pale byen, man. Li ba w bon konsèy. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, tande medam, pa gen pwoblèm. Men istwa nou pase. Ok, pou defans li, mwen se pa mwen menm non, se pa prank mwen non, se prank Nati. Prank Nati, non, prank Pèfeksyon. Se mwen k ap pale, se mwen k ap pale. Mwen sot travay, travay mwen, yo de enpav, yo rele m nan telefòn pou yo prank mwen. Kite m, se nou k rele m nan telefòn pou nou prank mwen. Kounye a yo deside pou y al prank ou. E pa desizyon m. Mwen jis ak pou yo. E pa desizyon m. Se desizyon ti fanm ki anlè a la. Vas-y, ou fè m sa, Carly. Aww, ala cute. Yes. Ok, pa gen pwoblèm non. Enben Brens, di team nan. Team kiyès ou m di la? Nati e chanèl li. Team Nati. Non mezanmi, nou te ka chwazi yon lòt sijè mezanmi. Si n te pran yon lòt sijè, li pa t ap bon pou ou non. Di yon lòt sijè. Ey. Di yon lòt sijè. Se gen yon lòt prank ki te gen wi Brens. Nou t ap vin pran ladan l. Li t ap deranje w anpil wi. E koupe nou koupe l wi. Mwen di li pa t ap deranje l. Nou pa konn Brens. Si nou panse prank sa, li pa t ap deranje l, li pa t ap pran. Ou konn ki prank yo ta pral fè sou ou Brens? Yo ta pral rele w. Yo ta pral di w konsa ke mwen avèk Nati, mwen, Pèfeksyon di m yon bagay, mwen menm m al rele Nati, mwen di Nati sa. Ou tande bagay timoun yo? Pèfeksyon di m yon bagay, m al rele Nati, epi ou menm ou vin antre nan zen an. Men prank yo ta pral fè sou ou. Ou konnen fanm toujou nan yo di, i di, yo te di, yo te di. Non, sa m te ka fasil wè son. Exactement. Ou pa t ap gen ide de sa paske nou pa konn abitye. Mwen di nou, fò nou konn Brens pa kè. Voye yon ti chapo pou mwen lè m monte sou live la silvouplè paske m gen. Voye yon ti chapo. Ou se pa yo men Brens, felisitasyon wi. Felisitasyon. Felisitasyon. Mwen konnen next time lè m gon pwoblèm m ka konte sou ou. Exactement. Kounya men sa nou rive nan la kounya se felisitasyon nou di m met sou yo. Yes for sure. Si nou gen yon pwoblèm. D'où sa k bon lan, d'où sa k bon lan, se bon ki konn bay vag m pap di. Ou ka remake ke m te kite gwoup lan yen. Yè m ta pral ekri, m kòmanse ekri yon mesaj pou m di poukisa Tali vini sa, e kite m kite mesaj la. M wè Claude soti tou, sak pase? Pèfeksyon ki lakoz cheri. Claude pale avè m de sa wi. M na pale, ban m koupe video a but nou pa ka, nou pa, m pa vle pale sa nan video a. Yan koupe l please, ou te dwe koupe l deja wi depi aprè team nan. Ok guys, bye bye. Se konsa video a te fini. Brens byen bye bye bye. Kite m pale, kite m pale mezanmi. Premye tèt video sou chanèl. Gade video please, ouvri video a please nan live la. Ki ouvri video a Nati, ouvri kamera Nati. Guys, se konsa video a te pase, nou wè Brens son bon konseye, an, nou wè sa, an, mezanmi, e mwen m kriye, kòmsi e mwen ki tap fè prank lan. Ou fini? M fini wi. Sa vle di se pou sa w te bezwen m nan tou pèfeksyon? Pou sa Claude. Wi se pou sa wi yo te voye m ekri w.